notab ki la yo, tout manm Tèt Kole ki la yo, manm laprès, ekrit, pale e televize. Mwen gen onè e plezi pou m salye nou nan non Tèt Kole MPH. Jodi a, se yon gwo jou pou nou wè gwosè rèv ke n ap karese depi kèlke mwa rive ateri. Nou menm ak komite Tèt Kole MPH, nou envesti nou maten an, midi, aswè, sou lapli, san mwayen, apye, bisiklèt ak moto pou n rive kanpe gwosè estrikti sa a ke nou rele Tèt Kole MPH. Nou pwofite okazyon an pou nou remèsye de gwo gason, gason kanson fè, Senatè Carl Murat Cantave. Tèt pansant mouvman sa a ki defini filozofi, estrikti ak oryantasyon mouvman Tèt Kole. Senatè Cantave toujou di li gen orijin li nan Kalifis Gwo Mòn. Se sa k fè li fè anpil pwojè nan komin nan. Li bay anpil djòb tou. E li toujou kontinye ap manifeste volonte l pou l ede Gwo Mòn ak pil pwojè ki li genyen nan tèt li sou komin sa a. Nou mande pou nou bat yon gwo bravo pou Senatè Carl Murat Cantave. Bat yon gwo bravo pou Senatè Carl Murat Cantave. Mèsi. Senatè Cantave, toutan! Se slogan nou sa, nou menm nan MPH, Senatè Cantave, toutan! Nou pwofite okazyon sa a tou pou n remèsye depite tout kòl la ki se Jean Jude Jeune ki fè yon gwo travay sosyal nan Gwo Mòn epi li toujou la pou popilasyon Gwo Mòn nan pou l ankadre l epi pou sipòte l nan bon tan tankou nan move tan. Depite Jean Jude Jeune se yon gwo pilye li ye nan zafè tèt kole, nan zafè tèt kole MPH. Depite Jean Jude moun Gwo Mòn renmen l anpil epi tou li fou pou nou. Bat yon gwo bravo pou Jean Jude, Jean Jude, Jean Jude, Jean Jude, Jean Jude. Ok. Ok, nou pwofite okazyon an epi remèsye yon gwo gason ki se Remy Saint-Vilus ki sakrifye tan li ak fanmi li, menm ministè li pou kenbe flanbo MPH la wo nan Gwo Mòn epi nan tout raje ap mete baz nan tout seksyon yo nan Gwo Mòn. Bat yon gwo bravo pou kòdonatè kominal nou ki se Pastè Remy Saint-Vilus. Mèsi, mèsi, mèsi. Mouvman Tèt Kole MPH la se yon bra doperasyon ak yon bra de mikwo devlopman li ye pou MPH. Se li ki ap okipe e mete estrikti ak òganize MPH sou teren an kote de kòdinasyon MPH la nan komin nan. Se li k ap okipe tout mikwo pwojè yo, tout ti pwojè yo nan komin nan. Si gwo pwojè yo se kòdinasyon an k ap gen lidè li, k ap enplike tout moun e ki se estrikti e entouchab pou komin nan. Nan misyon nou, nou wè nou deja ap kòmanse demen ak pwojè Klere Klere a avèk 120 lanpadè. Moun mwen yo, 120 lanpadè! Ok? E tout moun ou gen pakèt lòt aktivite ke nou ap fè nan sans kore Gwo Mòn atravè Tèt Kole. Answit, nou gen pwojè lekòl pwofesyonèl pral lanse touswit, kote nou pral fòme plizyè fanm ak jèn gason pandan 6 mwa nan metye manyèl yo. N ap detèmine pri pwojè yo ofiramezi ke y ap vini.